Sa k ap pase konsa avè peyi m nan konsa, man? Mwen anvi al Ayiti pou dat m deyò, man, bagay sa yo, man, m pa ka al Ayiti akote sa k ap pase, man. Sitiyasyon an mete m tris konsa, man. Shit. Yo, kote w ye depi lòt jou m ap chache w men m pa wè w. Fonzi. Di m non, papa. Sa w regle menm, papa? Pa lontan non, papa. Yo, man, ah. Monchè, m p ap ba w manti, man. Monchè, nan moman sa la m tris, man. Sa vle di, man, m la m poze, m pa fè woun pòt non, man. Sa k pase w, papa? Di m non, paske m konnen w, m konnen w, m konnen w Ayiti wi, papa, di m non. Ah, men Lozo, ou pa ka mande sa k ap pase, man. Ou pa ka mande sa k ap pase. Ou gen telefòn, kòmsi, man, ou pa pran enfòmasyon, ou pa pran nouvèl yo menm, man, sa k ap pase Ayiti konsa, ou lòlè. Ah, men m pa tcheke de Ayiti, sa vle di m pa janm, sa vle di pale avèk yon moun Ayiti, m pa ka ba w enfòmasyon de Ayiti paske mwen m pa branche. Tout sa k ap pase Ayiti la, man, bagay sa yo, se kesyon de koupe tèt, boule kay, man, se san k ap koule, man. M pa branche de Ayiti, papa, di m non, papa, sa w regle menm. Oh, oh. Sa k gen la? Afè pa m. Kon sa va yo ye menm? Sa k E diskisyon sa nou gen la mesye? Sa k pase konsa menm? Ah men nou pa konnen misye k ap pale de Ayiti Jovenel pa fè pwoblèm pa fè ankò Ayiti Ayiti. Jovenel? Jan Jovenel fè pou peyi sa mesye, ou pou ap fè diskisyon misye a fè pou peyi a? Ki bagay Jovenel ap pale la mesye? Yo menn, gen kesyon de ti mepri menn. Nèg gang a nèl yo bay zò menn. Nèg sa yo gate peyi a menn wi menn. Nèg sa yo gate peyi a nèt sou kesyon de bon lotrejou la menn yo kidnape yon kouzin mwen. Men yè la ankò menn yo kidnape yon tonton mwen ankò menn koulè wap pale de Jovenel bon menn. Menn Jovenel bon papa, Jovenel bon paske Jovenel fè Ayiti papa. Yo m pa baw manti m wè Jovenel menn si bon si se Jovenel ki te anfas mwen m tap fann dyòl misye ak kalòt menn. Se vre menn. Wi pou jan m rayi misye menn. M tap fann dyòl misye ak kalòt. Nan tout prezidan kap pase Ayiti menm misye k pi fè nan peyi a. A monchè ou pa bezwen yo si w pale tenten m konn anplas Jovenel pa. Paske Jovenel sou live ou pap kapab, ou pap kapab. Yo, ou pap kapab. Ah wè ou se zanmi m, ou pa sipoze di pawòl sa. Non monchè prezidan Jovenel pa bon menm. Prezidan pa fè Ayiti. Si w di prezidan pa fè Ayiti. Jovenel se kaka l ap voye sèlman menm. Se pa vre menm, pa di pa Jovenel e kaka l ap voye menm. Sèl bèl diskou Jovenel ap bay mesye. Ki diskou l ap kreye konsa? Se bèl diskou sèlman li pa p regle anyen menm. Peyi a fin kraze menm. Yo, se 3 zan m gen isit la la menm, m anvi al Ayiti m pa kapab non menm. Pou jan yo di m konsa, pou jan Jovenel ap byen pase Ayiti, ap byen fè bagay yo Ayiti menm. Mesye, si nou pa vle gate sanm la, kite bay Jovenel sa. Misye pa pale anyen la non menm. Yo. Misye pa pale anyen la. Jovenel sa menm son bagay si m te jwenn misye m tap efase misye, m tap efase misye ak kèk bon kalòt menm. E frè men telefòn ou ap sone papa. Talè mesye. Alo. Oh Tati. Sa va, dat m pa tande w chouchou. Sa va yo ye menm Tati, banm nouvèl ou non. Kisa w di m la? Jovenel fon kay nèf pou ou? Ah gade Jojo, gade Jojo. Gade Jojo mesye, ay ay ay. Tati, m pap ba w manti. Jovenel sa e prezidan pa m li ye. Prezidan pa m ah, bon m di w prezidan pa m. Apèn m sot ap pale ak mesye, se de 2 patnè m la menn. M ap pale jan Jovenel ap byen travay nan peyi a menn bagay sa oh. Oh shit! Tonnè boule m sezi.